pa, wi. Sa m bò kote m satisfè a. Ok, kote m satisfè a, se kote m travay avèk anpil jèn, anpil gwoup, e ke se swa depi nan koral rive jiska mizik sosyal. Men kounya, e kote m pa satisfè, se m al konprann yon bagay ann Ayiti, gen bwa ou pa genyen dèyè bannann ou, gon notoryete ou ka pa janm genyen. Mwen twouve pou sa m konnen, pou kapasite m gen nan mizik, m te dwe pi lwen. Non m te dwe sonnen pi fò. Paske pa, m ap di sa e m ap kanpe dèyè l, pa gen anyen ou wè chantè yo ap fè la nan Whatever Jazz m pa ka fè. E m te arive fè kòve lajan sere a, se paske m te sou yon fowòm, epi nèg la sou fowòm sa tou. Men yon nèg ki di, a bon, gade Pipo chante lajan sere, se sèl li menm ki ta ka chante l konsa, bagay, e menm Dener felisite l. Epi m te tou nan studio a, m nève menn. Ok. Epi m fè kòve lajan sere a, m te lage l nan fowòm sa. Nèg Klass yo te di whatever lè yo rantre ann Ayiti, fò yo wè chantè sa. Men peyi vin pa bon, Klass pa janm rantre isit. A nos jours. Ok, ban m fon ti kanpo, ban m fon ti kanpo, talè, talè, talè. Ban m fon ti kanpo, ban m fon ti kanpo, ban m fon ti kanpo. Se kon se yon dyalòg n ap fè la. Ou di ke pou talan ke ou genyen, anpil moun estime sa, ou te sipoze pi lwen. Pa gen anyen okenn chantè ap fè la ou pa ka fè. Men, ou pa panse ke pwoblèm nan, li ka pa sèlman sektè a, wi. M konnen sektè sa a, se pa chen manje chen li ye, tout moun konn sa. Men, m pral di w yon bagay la, ou ka dakò, ou ka pa dakò. Avèk larive de Johanne Deo, avèk tout rès staff li, nan ekip Easy Mike la, moun vin wè Easy Mike yon lòt jan, non an vin sonnen yon lòt jan, moun, ou vin gen plis vizibilite. Sa te ka rive pandan tout tan ou t ap fè mizik, bòn mizik, tout mizik ou t ap fè, tout jan, tout pèfòmans ke w t ap fè yo, se paske ou pa t gen yon staff solid ki t ap jere Easy Mike la. Sa antre an liy de kont tou. Dèfwa, wi m konn sektè sa a, pa gen kesyon larelèv, nèg la gen 60 an l ap chante, li p ap wè Easy Mike se yon bèl chantè mete bò kote l, l ap di w monchè m te pase mizè, ke misye pase mizè tou. M konn sa. Men staff la enpòtan tou. Dèfwa ou menm ou la pou fè mizik, pou al nan studio bat la fè mizik, ekri, al pèfòme. Men fòk gen de moun ki la, ki pou al chèche pote pou ou. Èske ou te gen moun sa yo ki pou te fè travay sa avan ke ou ta pale jan w pale a? Monchè pou m byen di w, m pa t janm te gen moun ansanm avèk mwen, se mwen ki t ap fè tout efò yo pou kont mwen. E pou m pa engra tou, pandan m di m pa t janm te gen moun nan, fò m di sou ki plan wi. Paske lè w gen Lion Records ki se yon studio k ap desèvi tout moun nan peyi a, ki ouvri pòt li, ki di talan sa kapab, ki ouvri pòt li pou di pou l ban m fè mizik mwen, se gentan yon pakèt, pakèt, pakèt bagay. M te gen sèlman ekip Lion Records la ki te kanpe ansanm avèk mwen. Pou kesyon medya, tout moun te konn kontakte, yo pa t janm te konn reponn mwen. Premye nèg ki pral mete fokis la sou mwen se yon animatè ki rele Feltrin Miguelson ki te konn travay nan radyo Enèji FM, ki te konn anime yon emisyon ki te rele Konpa Manya. Konpa Manya, ok. Chak dizè, chak dizè nan maten. Misye se premye nèg ki rele m, ki ban m mikwo. Epi misye di, monchè, m pral ede w jwenn yon lòt nèg wi, li ban m Franklin Tama Solidarite ki met fokis la. Apre sa, nan nivo entènasyonal, m pral jwenn Evenson Pierre ki pral mete fokis la. Annapre, m pral jwenn ou menm tou, Marco Antidote. M pral jwenn Roland, ekip bann lòt nèg, ZBZ ki pral mete fokis la. Johanne Théodat avèk Jonel Théodat, se 2 manadjè m genyen ki pote m sou do. Moun sa yo, anpil respè pou yo, chapo ba pou yo. Nan chak emisyon, m pa janm sispann repete sa. Se 2 moun ki kwè nan talan m, ki kwè nan sa k nan mwen an, epi yo vle fè wout avè m, e yo kòmanse fè yon pakèt, pakèt bagay. Menm lè gen bagay moun yo poko wè, moun yo mèt ret branche. E Chagren Wè k sòti a, e tankou se yon tès n ap pase lari a, pou sa nou gen nan djakout nou, se bagay tèt chaje, bagay anraje. Sa w di a mwen m dakò avè w, avan m pa t gen moun. Men avèk moun sa yo, m kwè nou pral travèse pon an zanmi. Ok, bon bagay. Ban m tou di w sa. Bon, e m pral mande w de bagay la. Premye bagay la, se sa m ap di w la. Ou se yon atis. Se an Ayiti nou melanje tout bagay yo. Bon, ou konnen, fot de mwayen oubyen anpil lòt bagay antre an liy de kont. Ou menm ou se yon atis men. Ou la pou fè mizik, pou reflechi, fè mizik, al nan studio, pèfòme. Se pa ou menm ki ta sipoze ap tcheke animatè, tcheke moun pou mizik ou jwe, pou entèvyou. Ou wè avèk larive de Johanne, avèk tout rès ekip li, ou wè kòman bagay la kòmanse fèt. Ou just ret lakay ou, w ap fè mizik epi manadjè ap chèche Monchè, ou gen tèl entèvyou tèl la, tèl animatè wi, monchè, ou gen tèl bagay, ou gen kote ou pral jwe wi. Se konsa l sipoze ye, se biznis k ap fèt. Ayiti, nou eseye mete tout bagay. Dèfwa tou yon moun pou l manadjè w, dèfwa l mande w kòb. Moun nan manadjè w, l ap mande w kòb. M konprann sitiyasyon an. Men, m just felisite Johanne, fanm eklere, fanm ki saj, respektyez, e anpil respè. M espere ke ou menm avèk tout ekip sa n kenbe konsa. M pa vle demen ti divizyon, ti, paske nou chak gen tanperaman nou. Se imen, nou chak leve n on jan. Men ann eseye mete tout pwoblèm, tout konfli de kote. Si gon bagay ou fè k pa bon, si manadjè a pale avè w, fò w ka tande. Ou menm tou, manadjè a ka fè yon bagay ke w pa renmen, fò n ka chita pou n pale antanke moun, antanke imen, pou n jere sa. Paske jiskaprezan, m renmen jan ke y ap vann ou an. Men di moun yo non, kòman ou kwaze avèk Johanne menn? Kòman n kwaze? Monchè, rezo sosyo wi. Nan pataje mizik mwen, epi li tande mizik mwen. Epi li di waw, men moun sa kapab. Epi li te kontakte mwen, m te lage mizik mwen sou yon fowòm. Epi li te sou fowòm sa, epi li di mwen, èske m ka inbox ou, èske nou ka pale? M di pa gen okenn pwoblèm. Epi nou pale, men lè m ekri l, m di l se yon manadjè m bezwen. M di l se yon manadjè m bezwen, li di m, a, m pa, li p ap antre nan bagay konsa, de bagay konsa. Frè l la, Jonel, te manadjè Trankil, bagay, men mesye yo desi yo, bagay, move eksperyans. M di bon, se yon manadjè m bezwen, m gen talan deja, m ka fè tout lòt travay yo, m jis bezwen moun ki pou manage mwen. Epi de la etan, l ap swiv mwen, l ap swiv mwen, vin arive yon lè, e lè l tande sa m pare pou m fè w, tande yon seri de lòt mizik ankò, li di bon, atis finalman, m ap anbake ansanm avè w, m ap ba w bakòp la. Epi finalman, tout bagay set up, men kounye a nou siyen kontra, n ap avanse trè byen. Oh, sa vle di kontra siyen wi, bagay pwofesyonèl monchè. Yeah, kontra siyen, tout bagay, epi Easy Mike la pa pou kont li, e pa sèlman Lèzetazini. Nou gen 2 moun an Frans k ap jere, manadjè a la, se 2 moun an Frans k ap jere, nou gen moun Kanada, nou gen moun lòt kote, moun an Ayiti, moun Lèzetazini, n ap jere tout kote. Trè byento nou gen pou nou gen moun Lèzanti k ap jere tout bagay. Sa vle di, sur le plan management, konprann, tout kote yo, Easy Mike la gen yon moun k ap jere. Ok, avan nou antre nan chagren, ban m rapid vit mande w sa a. Ki diferans ou fè jodi a la avèk ekip Johanne Derodat la e avèk Easy Mike avan k t ap evolye pou kont li? Ban m diferans lan men, ki diferans ou fè? Kòman w wè tèt ou? Monchè, diferans lan, m p ap long non, li senp. E m te atè, lè m te pou kont mwen, kounye a m kòmanse santi m anlè avèk ekip sa. Se yon diferans de atè e anlè. Sof ke se yon moun ki te atè avèk tout pwovizyon l nan men l, epi gen yon moun ki just parèt ki di ou pa ka pwovizyon sa pou la, ann eseye grenpe. Epi yo kòmanse ban m ti pousad pou m grenpe tèt mi an jiskaske m pou m rive sou tèt antèn nan anlè nèt. Ok, bon bagay. Kijan, kijan, kijan Easy Mike pèfòme? Lè w ap jwe, ou gen yon band ki akonpanye w oubyen ou jwe an playback? Kòman, kòman ou jwe menn? Monchè m jwe tout jan paske m enstrimantis tou. E lè m ap jwe nan sware akoustik, m konn kenbe gita m nan men m m ap jwe m chante. Oubyen m devan piyano m tou, m ap jwe m ap chante. Men sa pral depann de egzijans pwogram nan. Si yo envite m nan yon pwogram ki pa twò de grande envergure sur le plan instrumental, se yon pwogram klasik tankou yon sware akoustik k ap jwe yon grenn gita, yon grenn piyano, m konn fè l pou kò m. Oubyen m konn fè yon mizisyen akonpanye m tou, m ap chante. Men gen de lòt pwogram yo konn envite mwen, pa egzanp lè m al, si m al jwe nan yon festival, nan yon gwo pwogram ki gen yon gwo son, m ap jwe an plennè, m gen yon ekip mizisyen m fè akonpanye m, nou jwe full band. Ou dimwens mwen fè yon DJ akonpanye m, nou loupe enstrimantal la, epi nèg la gen dwa avèk yon piyano pou l sòti solo yo, nou konn jwe konsa. Easy Mike la n ap jwenn li nan tout fòm, sa pral depann de pwogram, de egzijans pwogram nan. Bon bagay. Monchè m panse se youn nan avantaj ke ou genyen e menm jan avèk chantè djakout la paske gen anpil chantè ki pa gen aptitid sa. Tankou moun nan ka gen tout talan men li pa ka pale, lè m di pa ka pale sa vle di li pa ka fè yon entèvyou. La ou esplisit e m panse ke sa e pa gen twòp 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 chantè non nou ka site kèk grenn men m pa vle fè l la ki konsa. Gen de nèg ou poze kesyon an a vire agoch li vire adwat li reponn ou ou pa konprann anyen nan sa l di. Dèfwa mesaj la pa rive klè sou fanatik yo men ou menm anpil respè w ap byen pale mesi ou kenbe konsa. Ann ale man. Mizik sa jodi a se Chagren k ap fè karton e sou rezo yo, sou tout fowòm, l ap difisil pou leve yon jou pou pa wè link oubyen si videyo Chagren k ap pataje. Ide sa a, kote l soti, èske se ide w, mizik lan, tèks, aranjman, tout bagay, ann pale de mizik sa a men depi alabaz. Wi, se ide mwen, se mwen menm, e tout mizik mwen yo, se mwen menm ki konpoze yo. Se ide mwen. Men èske se yon bagay vrè? Èske se bagay, istwa ki te rive w, se yon bagay ou te vécu oubyen se imajinasyon? Monchè li plis yon bagay imaj, bon m pap di imajinè paske mwen mwen viv moun ki sibi de sa. Yon bagay imajinè se yon bagay ou pa viv ditou paske viv yon bagay pa vle di se mwen ki viv li. Si m viv yon moun ki viv li, m viv li tou. Dirèk ou endirèk. Donk an Ayiti la, m nan yon peyi kote ke bagay yo pa fin twò yès. E anpil moun k ap pèdi moun yo an Ayiti la menn, se rezidans ki pou bokou. Alèz menn. Monchè, bagay la di. Men se yon bagay moun yo ret nan silans, m wè yo pa chante, yo pa pale, m di kèt, li se yon sijè oze, e m pral, m ap fè l mwen menm. Paske m wè anpil moun pè pale de bagay sa, yon dwa gen ti mennaj li isit, l ap jere, l ap konsève pou l marye, pou l bagay. Yon dyaspora k manje l nan men l, ki pran l, k ofri l rezidans, l al pèdi moun nan. M di kèt, m al konprann ke pa tout moun ki ka ret soufri nan lanmou. Moun nan bezwen manje, l bezwen abiye, l bezwen tout jan de bagay tou, l bezwen pase bèl. Donk epi m depoze tèks la, epi m fè l. M di m konnen gon bann moun k ap sibi de sa, m ap chante l. Ok, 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 ok. Mizik. Se konsa l vini. Ok, mizik sa, kiyès ki jwe sou li, tankou kibòd, gita, batri, kiyès ki jwe enstriman sou mizik sa? Mizik sa se yon travay de Guivenson Alexis, yo konnen misye sou non komèsyal li Guy on the beat, ki se yon beatmaker ayisyen k ap evolye a Kafou. Se misye ki koud beat la. Misye se yon enstrimantis anraje, se misye ki jwe bas la, se misye ki jwe kibòd yo, se misye tou ki mete batri a tou. Epi mwen genyen Yvens Amboise ki se yon gitaris e zanmi mwen. Son nèg ki son malad de nè seyid. Misye son ekselan gitaris. Se misye ki jwe gita yo. Epi mwen menm, mwen fè lead yo, gen yon chantè ki rele Sean, yon jèn chantè, misye chante trè byen, ki fè fè baz refren yo pou mwen. Epi mwen, mwen chante kouplè yo, mwen konpoze mizik la. Epi se nan studio Lion Records mizik la fèt, se Level Image Group de Sylvenson Bazin e Jeff Pacôme ki reyalize videyo a. Ok, bon bagay. M panse ou bay tout detay de mizik la e videyo a. Men, aprè soti mizik sa, aprè soti mizik sa, kijan feedback yo ye e pou mizik la menn? Ayiti, nenpòt kote, kòman feedback yo ye menn? Monchè, jiska mentnan m ka di feedback yo pozitif, byen ke nou nou menm nou pap janm ka satisfè paske n ap toujou atann nou a pi gwo bagay. Men sou Konpa Groove gentan a 45 mil moun, donk se pa pèmi a tout le monde ankò. Se pa bay tout chantè nan 3 semèn ou fè yon mizik pou l gentan fè 45 mil moun sou yon platfòm. E l ap avanse trè byen, anpil medya pase li, anpil emisyon fèt sou li, l ap woule nan anpil radyo, e jiska mentnan n ap fè tchèk lòt medya ankò pou kesyon pwomosyon, pou nou wè si videyo a ka rive pi lwen, pou mizik la ka rive pi lwen. Sou TuneCore, anpil moun nan link iTunes nan y al pran mizik la, gen anpil moun ki achte, gen anpil moun ki sipòte. Bon, jiska mentnan nou ka di plus de peur que de mal, et ça va très bien. Ok, bon bagay, bon, m kontan pou ou tou, antanke yon jèn k ap travay, e m kontan konfyans sa ou gen e fason ke mizik sa. Paske mizik la bon, e sa fè dèfwa lè m ap jwe, m toujou di sa, mwen menm, m pa nan ketez, m pa voye flè pou moun, m pa janm pèd tèt pou m vale kò, oubyen dèske m zanmi si maestro fè yon bagay pa rive, m ap vin anche, nan, li pa bon, olye m al di l bon ke m pa di anyen, ke m pa fè kòmantè. Men si w wè m di monchè sa bon, ke l bon. Paske m toujou di yon moun sa, vwa Marco a rive lwen. Mwen m toujou di sa Easy Mike, sa ka rive gen de animatè ki gen 10 000 moun, 100 000 moun, 50 000 moun k ap swiv yo. M ka gen 100 moun, 200 moun, 50 moun. Men gen anpil nèg la, mwen kredib pase yo. Gen bagay nèg yo ka di la, gen animatè, gen animatè gen bagay yo di, Fanatik ap rele m pou mande m èske sa nèg sa di a se vre. Ou konn sa vle di? Pandansetan, moun sa gen plis ora ke Marco. Men mwen menm, plizoumwen, m rete sou liy mwen. M fè l jan m sipoze fè l. Se pa paske m renmen w oubyen zanmi w si w fè yon bagay ki pa rive sou mwen pou m ap di w monchè li bon. Antouka, bon bagay Easy Mike e nou avèk Easy Mike la, yon jèn atis e misye jèn men misye fè anpil bagay deja nan karyè l, nan zafè mizik, se yon mayestwo, se yon konpozitè, se yon aranjè. E misye chaje talan, misye gen yon mizik la, se li l ap prezante la ki rele Chagren ki gen 3 semèn depi l soti, bèl videyo. Nou ka moute kounya la sou Easy Mike Officiel sou YouTube pou nal enjoy mizik la, gade video paske istwa la sa kap di a li bon se reyalite epi nou menm nou ka fè ti gade epi na pran konsyans epi nou ka evite tèt nou pran nan sa si n kapab. Nal nou Easy Mike man, aprè mizik sa sou kisa ekip la ap travay, sou kisa Easy Mike ap travay, album, EP, demo, kisa kap vini? Monchè m gen mizik la menm si m te vle fè 2 album m ka fè l. M chaje mizik. Men nou gon ekip ki trè dinamik, ki estratejik sitou. Nou oblije ap swiv tandans lari a, tandans ki jan tchenmay la ye. Paske bagay yo, yo varye an fonksyon tan e espas. E yon moman ou wè se album k ap mennen, yon lòt moman ou wè se single avèk videyo k ap mennen, apre sa ou wè se duo k ap mennen, yon moman ou tande se afro, yon moman ou tande se, nou di n ap swiv kòman chagren an prale e kijan bagay yo pral chapante tou. Si se album pou nou mete deyò, tout bagay pare nan studio a la, tout bagay sanse la ap jere. Si se yon lòt single avèk videyo tou pou nou mete deyò, n ap nèk foure men nou nan lo a, n chwazi youn epi nou frape. E whatever bagay ki dwe fèt la, li posib. Paske an tèm de pwodiksyon, Easy Mike la pa gen pwoblèm menm. Ok, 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 ok. Ban m ba w yon konsèy. E m tèlman gen bagay, m tèlman gen bagay, m di w m ap fè bagay pou lòt moun. Gen moun la m ap konpoze albòm pou yo. Gen moun la m pa menm konnen Ozetazini, m ap konpoze albòm pou yo la. Ok, ok, ok. Ban m ba w konsèy. Gen moun m pa menm rekonèt menm. Ban m ba w konsèy. Moman sa a, se vre, kesyon albòm nan, li pa twò demande. Men, yon atis tankou Easy Mike, aprè mizik chagren an, sa ka rive, aprè le kanaval si ap genyen, ou ka soti yon grenn mizik ankò, yon lòt bèl videyo. Men m t ap konseye Easy Mike gon albòm nan aktif li. Ou wè sa? Ou pa fè albòm nan, paske sa m pral di a la, bon, ou gen nivo pou konprann li. Ou pa fè albòm nan paske ou pral fè yon albòm ki pral mache oubyen ki pral mennen. Sa ka rive gon grenn mizik, yon de twa grenn mizik ki pase sou li. Men ou fè albòm nan tankou yon jèn pou idantite w. Sa ka rive ou rive yon kote la patnè ou parèt avèk albòm ou ki byen chapante, bèl mizik, kòve, tout bagay anraje. Ou prezante sa ba yon lebo oubyen m pa konn nenpòt moun ki nan sektè a, li wè yon lòt jan. Èske w konprann? Mwen m toujou di sa, m pa pral mande pou yon djaz tankou djaz ki pase de prezantasyon ki gen 10 an, 15 an, 20 an, ki deja gen 10, 15 albòm, 5 albòm, 8 albòm, ki gentan gen yon playlist anraje pou al soti albòm nan moman an. Sa ka rive yo soti yon grenn mizik, yon demo, chak ane yo soti yon de twa grenn mizik, m ka konprann. Men yon jèn atis k ap vini kounya la, wi jan w ap fè l la bon, chak 3 mwa, 6 mwa w soti yon grenn mizik a videyo, men l ap bon tou pou gen yon albòm ki pou idantifye Easy Mike la. Bon, se konsèy pa m pou ou. Mèsi pou konsèy la, byen ke nou gen sa nan plan nou, m panse 2022 a, 2022 a n ap gen bagay nan men nou kanmenm. Albòm nan, n ap akouche l kanmenm. Ok. Bon bagay, nou avèk Easy Mike la. Li pa nan kòmansman an, men n ap jwenn li. Ok, bon bagay, nou avèk Easy Mike, n ap fè ti pale de atis la, n ap fè ti pale de mizik sa ki rele Chagren an. Pandan Easy Mike la, ban m wè, ban m wè si m ka fè n fè ti tande. Mwen di m ka fè ti tande chagren an li bon fò n fè ti tande. Chagren Easy Mike Bèl mizik bèl video Mande tout fanatik fè ti pataje vite 2 3 moun gade e tande Nou sou radyo Alès Entè n ap swiv PMI platfòm mizik enfo Avèk lantidòt dè animatè Pwazon Marco Nimewo 10 bèl jwè 3 kou 3 ki 3 fwa 5 15 2 17 3 20 3 n 2 yo sa va? M fè ti kanpo, m fè ti kanpo avan lè m ap fini m al fini avè w paske ou just bon. Easy Mike ou la? Yeah. Bon, ann fè pale lòt bagay paske w ap swiv HMI la e m panse ke Easy Mike e kòm chantè ou gen chantè ke w renmen, ou gen chantè ke w swiv. Ann ale non, ban m 5 chantè Tout jenerasyon konfondi ke Easy Mike renmen. Tout jenerasyon konfondi, nan ansyèn jenerasyon m renmen Cubano. Anpil, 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 anpil. E dezyèm nèg se Shoubou. Paske papa m te fè eksperyans avèk yo nan Tabou Combo. M renmen enèji vokal misye sitou lè l ap monte ap egi. Kijan papa w te rele? Josué Isidore. Ki enstriman li te jwe nan Tabou? Misye te konn soufle saksofòn epi li te pèkisyonis tou. Epi misye se yon gran konpozitè. Ok, bon bagay. Bon, ann kontinye. Ya, m te di w Cubano, Skah-Shah number one. Shoubou. Shoubou de Tabou Combo. Epi nan nèg ki gen la yo, m renmen Reginald Cangé. M renmen Jude Jean. Epi m renmen Dener Ceïde. Bon bagay. Ban m 2 chantè w renmen nan jenerasyon pa w la, nan jèn parèy ou la. Bon, nan jèn parèy mwen yo la, m renmen yon nèg tankou Manfred anpil, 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 paske misye gen yon talan ekstwòdinè, ka chante plizyè stil, ka chante plizyè bagay, byen ke anpil moun kòmsi poko vrèman dekouvri misye kòmsi pou yo konnen de bagay konsa. Epi gen yon pakèt lòt nèg m renmen wi nan jenerasyon pa m nan la kòm jèn menn. Ban m yon lòt grenn, ban m yon lòt grenn. Kòmsi m santi si m site non youn. Non, ban m yon lòt grenn. Ou mèt ban m yon lòt grenn. Pa egzanp, m renmen yon nèg tankou, m renmen yon nèg tankou Baby Joe Mass Konpa menn. Ok, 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 ok. Men byen ke m poko feel misye nan mizik konpa vrèman non. Men m ap pale w m te fè eksperyans fè chante nan sware djaz a misye. Ban m fè yon ti pale, ban m fè yon, mwen Baby Joe se yon bèl atis, se yon bèl chantè, misye kapab, men m just pa renmen misye nan Mass Konpa. Tankou lè m di w m pa renmen misye, m panse si misye te nan yon djaz tankou Klass, yon djaz tankou Nu Look, yon djaz tankou Harmonik, li te ka fè mye ke Mass Konpa. Li te ka jwenn mizik plis pou l te plis alèz, pou l te vann tèt li. Harmonik la t ap bon nèt. Ah, zanmi m. Harmonik la t ap bon nèt. Marco, ah, ou konnen mwen, m ap di l jan m konprann li an. Yeah. Alèz. Ok, kounye a la, Easy Mike, si gon djaz la, nan tout djaz ki la yo, Sa ka, tande m byen wi, e m pa vle ou pale avèk lang de bwa, ou al pase a goch, a dwat. Ou son gran chantè, non m konnen, ou son gran chantè, ou ka chante nenpòt djaz. Menm djaz rasin. Pase ou al lekòl mizik. Ou konn kijan pou doze vwa w, amonizasyon, oktav ou, gam ou ka jere sa byen. Bon, n ap pale pou moun ki konnen, ap pale oktav, gam. A nèg ki konnen. Men legliz ou soti. Men m vle ke ou ban m yon djaz la a. Nan tout djaz ki la yo, ou santi ou ta, ou wè djaz la ou di wè la a, m t ap alèz anpil si m nan djaz la. Ban m youn. Yon grenn. Zenglen. Ok. Ok. M renmen sa. San reflechi, ou just bay li. E m toujou renmen, bon bagay, m toujou renmen fè sa avèk tout atis, e sè dènye tan ke m gen entèvyou, m fè ti pale avè yo. Easy Mike, ou se yon jèn menn, w ap evolye Ayiti. E malgre pwoblèm peripesi ou still kenbe wap pouse anpil foug e men nou konnen menn peyi nou kòman li ye vi nocturne nan nou pèdi sa ensekirite chomaj tout pwoblèm e nou konnen mizik e pa fèt nan reflechi mizik pa fèt nan kastèt sa vle di fò lespri w byen dispoze pou fè mizik n ale non menn kijan wap viv sitiyasyon sa menn antanke yon jèn atis menm si wap fè mizik la lap difisil pou pwograme paske gen de zòn ki se zòn de non dwa ou pa ka travèse la menm si ou ta gen yon pwogram ou pa ka al jwe sa ka rive tou gen kote ou te ka al jwe tou men 11 è di swa minwi ou pa ka pran nan lari ou oblije ap kouri antre lakay ou kòman wap viv sitiyasyon sa menn antanke yon jèn atis menn? Monchè anpil strès, anpil fristrasyon. E Ayiti twouve l la nan yon sitiyasyon de non retou. E byen ke sitiyasyon peyi a gen bagay li enspire nou tou, gen bagay li ede nou fè kanmenm, men sitiyasyon an pa bon ditou. Mwen menm antanke yon jèn atis, m se yon viktim de peyi sa, m se yon viktim de sistèm nan, menm jan avèk yon pakèt bann lòt jèn parèy mwen. Nou se yon pakèt viktim paske mizik te ka rapòte nou yon pakèt bagay men peyi a pa ba nou chans. Peyi a, kenn aktivite pa ka fèt la, tout djaz, tout jèn ap lage yo Sendomeng, lage yo Chili, lage yo Brezil, lage yo Kanada, Ozetazini. E lè y ale yo di yo pap tounen. Peyi a li ba a reflechi men m pap ba w manti, nou te ka enspire de bagay ki pi bon toujou men fristrasyon peyi a yon jan ap pilonnen refleksyon nou men l ap pilonnen. Tout sa nou ye menn. Lap pilonnen kè nou, nanm nou menn, panse nou. Sa vin fè nou parèt on ti jan lou menn avan pou reflechi sou yon bagay men sa pran nou tan. Men m ka di tou, lè w se yon jenn gason, ou se yon jenn fanm, ou pa ka rete bwa kwaze, fòk ou pike pou pi devan. Donk nou menm nou pa dekouraje men nou gade nou di e street fighter nou ye men n ap fight nenpòt jan sa ye men mizik gentan anndan nou e se li nou konn fè, nou di whatever sa li a men it is what it is, n ap fè mizik men. Ok, bon bagay, bon bagay, m renmen jan, m renmen refleksyon lan. Ann ale non men, kijan w wè tèt ou e kote w wè tèt ou dan 5 an? Monchè, m pa ba w manti, nan 5 an, monchè, bagay sipèsta nèt, m pa ba w manti. Lòt bagay. Nenpòt jan l ye, zetwal la pral oblije file bwòdè. Ok. E m kwè ladan l, paske m kwè nan lojik kosmik la, chak moun gon lè pou wòch la vin woule. M kwè m rive nan moman an la. E nou pap fè flay, nou pap fè fo pa, men n ap travay rèd. Ok. Nou pap fè la gwos tèt, nou pa moun ki posede la connaissance infuse, la totalité du savoir. Men avèk minimòm ke nou genyen an, n ap kontinye aprann, mete sou li, n ap travay, e avèk yon staff ki kanpe avèk nou, e kounye a nou kòmanse gen medya k avèk nou, m pap ba w manti, zetwal la pral oblije file le ou la e lapostwòf fason, brother. Bon bagay Easy Mike. Easy Mike la yon lòt echèl nèt. Lòt bagay. Bon bagay Easy Mike. Avan ke w ale, m ba w le tan e le swen pou w salye kèk moun ki enpòtan oubyen moun ki ede w, ki patisipe nan karyè atis la avan ke n ale man. Monchè premyèman m ap remèsye w Marco Antidote ki te resevwa m nan mikwo w monchè se yon bagay inoubliyab ou nan kè m brother. Mèsi. M ap resevwa tout staff yes radyo a. Tout staff show a, chapo ba pou nou tout kap fè yon travay enpekab, enpeyab tou. Paske nap fèl byen, mwen m konn swiv nou, nou fèl byen. Respè bro. E map salye staff Mayan Records ki toujou kanpe ansanm avèk mwen, PDG Johnny Joseph ki son homme de cœur, yon nèg ki apresye ti jèn ki ap fè yon travay. Map salye tout nèg ki nan studio a endistenkteman, Dieumer Maurice, Bèl chantè, bèl aranjè, m ap salye Guy on the beat ki se beatmaker pa m ki travay ansanm avèk mwen anpil. M ap salye yon jèn atis trè byento la k pral fè la une nan lari a ki se yon grenn nèg ki anndan La Haine Records tou. Misye rele Steve J Boy. Misye fèk sòti yon mizik la titre G5 kote misye ap mande lapè pou tout peyi a. Kote misye fè apèl a 5 pi gwo bandi ki gen nan peyi a, li menm jwe wòl Ayiti, l ap mande pou bagay yo chanje. Mizik sa gentan sou youtube video a gentan fèt la lap vini. Son atis ki sipòte m anpil tou. Men anpil moun konn ap mande eske misye se manadjè m, tèlman nèg sa poste m. Tèlman ap pataje pou mwen, respè pou misye. E map salye Johanne e Jonel Theodat ki se 2 manadjè m genyen ki ap fon djòb enpeyab. E m gon staff tou k rele Ban Dèyè ki kanpe avèk Easy Mike la. M salye tout ekip ban dèyè a espesyalman Johanne ki te vini avèk inisyativ la epi Jonel tou, yon bann lòt moun pou Pi Duvernay, tout moun sa yo. E Venson Pierre, se yon grenn nèg m pap janm bliye. Se yon nèg ki toujou mete fokis la sou mwen. M salye misye. Epi m salye tout fanatik Easy Mike yo endistenkteman ki pa janm lage m, ki toujou ap sipòte m. Tout fowòm WhatsApp yo, tout moun ki konn ban m love yo. M pa vle site non youn pou m bliye non lòt ki toujou ban m love la yon fason espesyal. E m pap janm bliye yon nèg tankou Aris Stanley Cheguer, tout moun konnen l sou non Cheguer Beats, ki te fè enstrimantal tout premye mizik mwen yo, avèk D-Wen Beat, Wendy Belfort k ap evolye Sendomeng, ki fè yon travay espesyal nan tout lòt mizik mwen te fè yo. Chapo ba pou tout moun. Fanmi m, endistenkteman, ki toujou sipòte m, pa janm gen moun ki kont mwen nan sa m ap fè, men ki ban m lebra, ki kanpe avè m nan mizik. M ap salye tout zanmi, tout pwòch, mezanmi, non yo anpil. Tout moun mwen pa site non nou, se pa paske nou pa nan kè m, men nou konnen se yon emisyon. Si m ta pran site non, m pa t ap gen tan. E m ap tou pwofite di moun yo, al sou tout rezo sosyo yo. Depi nou tape Easy Mike Officiel, n ap jwenn mwen pou n follow mwen sou Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, tout kote nèt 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 nèt. N ap jwenn mwen pou nou rete e an kontak ansanm avè m. E m ap tou di sa, si yon moun tou ta vle fè biznis, ou ta vle kontakte m kòmsi pou biznis, n ap jwenn nimewo sa ki se nimewo manadjè a, ki se 857 236 97 11. 857 236 97 11, n ap ka kontakte manadjè a pou tout bagay ki gen rapò avèk biznis. M panse se sa m ap. Bon bagay Easy Mike, se te yon plezi man pou nou te fè ti pale, nou pale anpil bagay, m espere ke fanatik yo, mòdi yo, melomàn yo tande e konprann e kontinye ankouraje w oubyen moun ki potko fè l yo, ann ankouraje Easy Mike, ann ankouraje anpil lòt jèn atis ki gen talan. Se te yon plezi man, m panse ke sa se show, se radyo, nenpòt lè gon bagay, gon new, gon nouvote, nenpòt sa l ye a, fè m pa de sa epi pou pale, pou prezante l paske n ap travay pou la mizik ayisyèn, nou pa fè eksklizyon, gwo atis, jèn atis, tout moun depi gen talan, talan la, n ap sipòte man. Se te yon plezi man. Se mwen menm ki pou remèsye w ankò Marco, plezi a pataje, one love brother. Bon bagay, bon bagay. Se te avèk nou Easy Mike. Cheri, dezole, m pa t gen ase kouraj pou m di w sa anfas. Se pa tout fwa lanmou sifi pou de moun ret ansanm. Se vre, ou fè anpil efò, men m jwenn yon moun k ap ban m yon rezidans e m santi m kòmanse renmen l. Mwen oblije ale. Mwen swete ou jwenn moun k ap fè bonè w la.